Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Logic, aka The Connectors in the building. So nou pral dekode sa, nou wè ti videyo sa k ap fè aktyalite sou TikTok, nou pral k ap fè aktyalite, nou pral dekode, nou pral dekode li byen rapid. 16 plis 16 sa ba w 32. Wi, konbyen èdtan w travay? Travay anviwon 12 èdtan pa jou. So, ann dekode sa pou byen, byen rapid. Sa se, ban m pran kalkilatris mwen la real quick. So, like, let's say, like, 32, sa se, lè w gen, si w gen 4 anplwaye ki travay pou 8 èdtan pou jounen an, ki egal avèk 32 èdtan. Si w travay 10 a 12 èdtan, depan jan jounen an ye, gen de lè ou travay 12 èdtan, gen de lè ou travay 14 èdtan, paske lè se yo ki mèt biznis la, gon seri de lè sa ou travay ladan yo. Ou wè sa m di w la, gen seri de lè ou travay ladan yo. Ki, egzanp, ann di 12. Si l ta travay pou 12 èdtan, ki egal avèk 44. So, ti erè ki fèt la, se paske li di 42 a. Men sa ou konprann ak 42 a, se ke nèg la gen dwa, li sa l di w, li, average moun nan gen dwa travay de 10 a 12 èdtan. Pou li menm, li gen dwa panse se 10 è, se 10 èdtan, paske le pli souvan, plis konpayi se travay pou 10 èdtan. Se sa ki egal avèk 42. Se sa l di, se sa k fè l di 42 a. Men sa 32 plis 12 ki egal a 44. Sa se matematik, sa se matematik biznis yo, sa se ou nan nivo pou konprann sa k ap fèt la la. Sa vle di 32 plis 12, sa ba w 42. Ay fout! Men nan mouda w djòl koko pentad. 16 plis 16 sa ba w 32. Wi, konbyen èdtan w travay? Travay anviwon. Lakay Expo.